E nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik e Maji Blan Gratis yo. Se yon plezi pou n antre lakay ou avèk videyo sa. Videyo sa se kisa li ye? Kòman pou fè yon espri vin lakay ou, kòman pou gen yon espri pou travay lakay ou, nan chanm lakay ou. Ok, men se nan simityè ou pral dèyè espri sa. San w pa al achte espri e kay ougan pou 40, 50, 70 mil dola. Ebyen kòman ou ka gen yon espri lakay ou pou travay? Se trè fasil, li trè senp. San oken kondisyon. Men si w mal sèvi avè l, li ka al fè wout li. Li p ap rete. An palan de sa, avan m bay li, ban m voye mesaj ba yon patnè k rele m. Misye di m l ap viv Okap. L ap di m si m bezwen wè malèt lajan, li gen malèt lajan lakay li. M oblije antre nan manman l. Si m mal antre, n a fè m konnen. Hum? On nèg rele m, li pa menm salye m menm. Li di, oh, Maji Blan, gen malèt lajan lakay mwen, si w ta bezwen wè m, m ka moutre w bagay sa yo. Konprann? Kote nou ba moun pwen, bagay sa yo. E pa malèt lajan yo ye vre. M ap ba nou konsèy sa, nou menm ki pral kòmsi touye moun, pral vann moun. W ap vann moun nan pou 300 mil dola ayisyen oubyen 300 mil dola ameriken. Y ap ba ou l. Rive ou rive lakay ou, tout tounen fèy bwa. Tout tounen fèy bwa oubyen tout pase nan men w fasil fasil. San yo pa rete, tout al fè wout yo. Ou menm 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 kounye a kiyès ki fè pèd ou menm ki fout fè pèd. M oblije antre nan manman l. M byen lave l, lè l wè sa e rakwoche l rakwoche. Li p ap janm rele m pou l fè m kaka sa ankò. Konprann? Fò w gen respè pou moun. Ap vin rele m, ap di m, o, si w bezwen wè malèt lajan, m ka moutre w malèt lajan. M antre nan manman l dirèkteman. Li fin tande m byen tande, apre sa l rakwoche. E konsa m ye. Jan w vini an, konsa m resevwa w. M panse nou menm, n a kite yon kòmantè, n a di m si m malvè. Fò w gen respè pou moun. Omwen w ta salye m, ou ta pale avè m, w ap di m, o, si m bezwen malèt lajan, gen malèt lajan, ou gen tout, gen koulèv, ou gen bagay sezi. Tout se blòf. Tout se blòf. Pafwa nèg la gen dwa kenbe yon ti koulèv tou piti nan forè epi l mete l anndan yon galon, l ba l manje jiskaske l gwosi. Ou menm lè w al lakay li, epi w wè l ap mache sou chèz oubyen l ap mache anndan. Tout se kaka yo ye, radòt yo ye. Ok, m vin di a m vin moutre w kòman ou menm, lè w pran al pran yon espri kòmsi pou travay avè w ka yon ougan. Sa ka rive, li gen, li touye yon chen, oubyen l antere yon chen tou vivan. Epi l met yon kwa sou chen an, epi espri chen an l al ba w, oubyen l al ba w yon espri ki pral ba w pwoblèm oubyen yon baka lakay ou. Enben jodi a m pote yon solisyon pou ou, ou menm ki ta vle gen yon espri pou travay avè w. Men se nan yon simityè ou pral chèche l. Trè fasil. San w pa al depanse 40, 50 mil dola. E si w ta bezwen fè yon travay tou, yon tretman, ou gen yon moun ki gen pwoblèm, ou bezwen trete l tou, ak menm sa m pral bay la a, w ap ka fè l. Se kisa li ye? W ap chache yon miwa wotè dòm. Yon miwa ki long, long, long. M panse nou konn miwa ak wotè dòm yo. Ou chache yon miwa wotè dòm ki long, ki menm wotè avèk ou, ki ka ba w anba kou. Ok? Epi, w ap chache 3 bouji nwa. Ok, 3 bouji nwa. Ok? E yon bwat alimèt. Ok? Yon bwat alimèt kòmsa. Ok, yon bwat alimèt kòmsa. Epi, w ap bezwen 3 bouji. Ok, 3 bouji nwa. Ok, w ap bezwen 3 bouji nwa. Ok, nou 3 bouji nwa. Ok, 3 bouji nwa. Kidonk, écoutez bien ce que je vais vous dire. Écoutez bien ce que je vais vous dire. W ap abiye an nwa. Tande byen wi. Tande byen kisa Maji Blan di w. Ban m ale 1, pran kanè w, pran yon ti fèy papye, ekri sa m ap di a. W ap bezwen yon miwa ki wotè dòm. W ap bezwen 3 bouji nwa e yn bwat alimèt. W ap abiye an nwa. Tande byen wi, tande byen. W ap abiye an nwa. W ap mete kravat nwa oubyen kòl nwa. W ap mete pantalon nwa. W ap mete slip nwa. W ap mete pantalon nwa. W ap mete chemiz nwa. W ap mete chemizèt nwa. Ok? Kounye a la, Si cheve w blanch, ou pral fè cheve w, ou kale tèt ou wòz, oubyen ou nwasi l, ou nwasi bab ou, ou nwasi cheve w, sousi w. W ale toute nwa nèt. Ok, ou mete chosèt nwa. Ou prale toute nwa nèt. San oken ti koulè. Chemiz lan fòk bouton an se bouton nwa li ye. Si chemiz lan gen bouton blanch ladan, w ap rache yo, ou mete bouton nwa. Ou prale yon jedi a minwi. Lè lalin nan plenn. Gen nouvèl lin, gen dekoud lin, gen plenn lin. Lè l katye m pa konnen. Men w prale plenn lin. Ou prale nan simityè a. Lè w rive nan simityè a, si w vle w ka fè l sou bawon pou pi efikas. Si w vle w ka fè l nan nenpòt tonm. Oke? Lè w rive nan simityè a, sou tonm ou pral fè l la, w ap pran miwa a ki wotè dòm nan, w ap bay fè miwa a pou ou avèk yon bwòs ebenis. W ap apiye miwa sou yon tonm, sou tonm ou pral fè l la, oubyen w apiye l sou lòt tonm pou fas ou ka parèt ladan, sou tonm nan. Ok, pa egzanp gen 2 tonm. M apiye miwa a sou youn anfas mwen, epi tonm m pral fè bagay la, m mete bouji yo sou li avèk alimèt la. W ap depoze bouji a sou tonm nan, epi ou limen yo. An triyanng. Lè m di an triyanng nan, men se konsa. Nou wè? An triyanng. Se konsa. Ok? De bouji sa a ki limen an, avèk sa, avèk sa. An triyanng. Nou konn triyanng, mezanmi. Nou pa twò sòt. M p ap vin fè kou matematik avè nou la. Ou limen yo an triyanng. Kounye a w ap mete miwa anfas ou. Kounye a w ap bese pantalon w kòmsi w pral twalèt. Ou bese pantalon w kòmsi w pral twalèt. Epi w bese tèt ou nan pye w. W ap gade. Ok? W ap gade pye pantalon w. Kòmsi pantalon w desann ou. Epi, ou bese tèt ou pandan 3 minit. Ok, ou bese tèt ou nan pye pantalon. Kounye a la, lè w fin bese l, ou fè yon ti, ou ka fè kòmsi se priye ou t ap priye. Ou fè kòmsi se priye ou t ap priye. Kounye a la, tout kò w pral parèt nan miwa a pandan w bese tèt ou a. Kounye a, kisa w pral fè? Ok? Pandan w bese tèt ou a, kisa w pral fè? Epi pantalon fè yon ti desann kòmsi se twalèt ou pral twalèt. W ap di, Hey chou malabo! Hey chou malabo! Hey chou malabo! 3 fwa, w ap di hey chou malabo. Li ekri HEYCHOU MALABO. W ap di l 3 fwa. Hey chou malabo! Hey chou malabo! Hey chou malabo! Kounye a la, w ap pase pa dèyè tonm nan, lè w fin di hey chou malabo a. W ap pase pa dèyè tonm nan, ki gen miwa, ou pase pa dèyè, ok? Ki gen miwa. Kounye a la, w ap tape tonm ki gen miwa a 3 fwa. Ok? Non, tape l 7 fwa. W ap tape l 7 fwa. Ok? W ap tape li 7 fwa. W ap di, w ap tape li 7 fwa avèk pla men w. W ap fè, Hey chou malabo! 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 Ok? Lè w fin tape li 7 fwa, epi ou di Hey chou malabo, kounye a la, lè ou fini, w ap pase pa devan miwa. Epi, w ap wè sa w te vin chèche a. W ap wè sa k ap tann ou an. Pa pè mete gason sou ou. Pa pè, kòmsi w pral tranble, bagay sa yo. Si se nan yon tou mòdemezi pou w te desann, ou pa t ap pè. Pa pè lè w wè sa k ap tann ou an devan miwa a. W ap pale avè l, w ap di sa w vin chèche. Si se yon tretman ou vin fè, ou pa ka fè l, epi w vin mande sekou, w ap di l, epi l ap pale avè w. Oke? W ap pale avè w. Kounye a, w ap di l sa w vin chèche a. Si se bezwen w bezwen l pou w travay avè l, w ap di l, Se konkou w vin dèyè, se bakòp ou vin dèyè pou travay. Ok? Kounya la menm, lè w fin pale avè l, di l tout sa w bezwen. Ok? Di l tout sa w bezwen nèt alawonnbadè. Si w bezwen l al travay avè w, kisa w ap fè? Si w bezwen li al travay avè w lakay ou. W a prale avèk yon gwo dra nwa. Lè l fin pale avè w, ou mare miwa a anndan dra a. Ok, ou met miwa a anndan dra a, ou mare l. Ou mete l sou do w oubyen anba bra w, w al lakay ou avè l. Men se pa konsa w pral avè l la. Ok? Lè w fin pale avè l, ou di tout sa w bezwen. W ap di, suivez-moi, s'il te plaît. Suivez-moi, s'il te plaît. Epi w ap pran miwa a, ou mare l, w al lakay ou. Lè w rive, w ap mete li anndan yon chanm ke moun p ap janm antre nan chanm sa a. Se sèl ou menm k ap gen, ay, se sèl ou menm k ap gen kontwòl chanm sa a. Ok, kote ou pral mete l la, fòk moun pa antre la menm. Se sèl ou k ap gen kontwòl kote a. Kounya la, lè w pral travay, w ap pase pa dèyè, ou limen bouji w, menm jan w fè a avèk bouji nwa, ou pale avè l, ou frape mi dèyè do miwa a 3 fwa. Hey chou malabou! Hey chou malabou! Hey chou malabou! Entèl entèl vin kote w, ou wè sa w ka fè pou li. Epi, se konsa, w ap gen yon espri lakay ou pou travay avè w. Pa bliye, w ap mete chapo nwa, epi lè w fin rele hey chou malabou, sa w wè a piga w tranble, piga w pè, piga w kase tèt ou ap tranble, epi kò kè w ka sot ou kaka. Fòk ou gen gason sou ou pou fè sa m di a. Ok? Lè w ap rele l pou travay a lakay ou, w ap fè menm jan an. Hey chou malabou avèk 3 bouji. Si w vle, ou gen dwa fimen tou. Sa pral depan de ou menm. Men ou menm, si se nan simityè ou pral chèche l pou travay, ou pale avè l pou yon travay, ou pa bezwen al lakay ou. Epi, w ap kite miwa a dòmi pou midi pran l, epi nan aswè ou menm w al chache l pou al lakay ou. Men chak lè w bezwen l, ou pral a miwa a. Men de preferans, ou pa byen pèdi tan, kòmsi chak lè w bezwen l pou al pale avè l. Tou fè l swiv ou, silteplè, suivez-moi silteplè, pou ale a la mezon. Epi, l ap lakay ou, lè w bezwen rele l, w ap rele l pou sèvi avè l, san kè sote. Ou pa bezwen al nan bagay pou moun nan zòn nan pa al di w sesi, pou moun nan zòn nan pa al di w sela. Il faut abonner massivement. Toutotan ou abòne plis, se toutotan w ap jwenn plis videyo, w ap jwenn plis konesans, w ap jwenn plis sekrè. Men, lè w pa abòne, m ap bay. Ou kwè m ralanti, m pa lage videyo souvan? Non, m pa lage videyo souvan. M p ap fè videyo pou videyo. M jis fè videyo pou n ankouraje m osi. YouTube ne paye pas pou sa. YouTube pa peye m pou sa. Se mwen k chwazi fè l. Gratis ti cheri. E sa fè w rele maji blan gratis. Ou bezwen m, w ap ekri m sou WhatsApp 41 73 03 15. YouTube vin met yon bagay kounya pou tout moun k ap fè vye kòmantè. Menm chak jou l chanje estatistik yo nèt. E si w rele Jewòm, YouTube di w Jewòm, e tèl moun fè tèl kòmantè, ou vle bloke l, ou vle pou l pa wè chanèl ou a ankò, sa a m vrèman renmen l. De jou an jou YouTube ap vin avèk yon bagay diferan. Paske gen anpil moun ki vini pou pètibe w nan inivèsite a, m rele l inivèsite, gen anpil moun ki vin chèche tou. Il faut abonner massivement. Pa sot sou videyo sa pou pa abòne. Banm yon like mezanmi. Pandan wap gad videyo a, klike sou ti bouton an banm yon like non. Men lè w pa banm like la, sa w vle di m? Ou dekouraje m. Ou konn lè w fin bati yon kay epi yon nèg pran traktè l kraze kay la. Se menm jan ou fè m la, ou dekouraje m, ou dekouraje m. Ou pa vle like. Nou pa vle like. Like la enpòtan pou mwen. Banm yon like. Kite yon like pou mwen. M pa di nou vann mwen like la. Se pa peye w ap peye pou sa. Abòne, banm yon like, kite yon kòmantè. Je suis Maji Blanc Gratis. l'homme de la génération consciente. Abonner, il faut abonner massivement. Merci, à la prochaine. Repase videyo a plizyè fwa. Pa rele m pou ban m pwoblèm. Repase videyo a plizyè fwa, tande l plizyè fwa pou w ka konn sa pou w fè. Mèsi, bye bye.